Hello hello tout moun kap gade video sa, non pam se Joey, map di nou byenvini sou chèn YouTube Joey Records la. Alò video sa se premyè video nan yon seri de video ke Joey Records pral gen pou lage chak semèn, e ladan yo kote ke nou pral pataje kèk trik e astis pou tout moun kap itilize Cubase, sitou moun ki pale kreyòl yo. Ebyen jodi a nou pral eksplike w yon trik ki trè senp e souvan m jwenn kesyon sou li, se kòman pou fè yon fade out sou Cubase. Fade out la kisa l ye? Se lòske w ap apwoche vè fen mizik la epi volim li ap redwi de tanzantan jiskaske volim nan redwi nèt, sètadi nou rive nan fen mizik la. Ebyen jodi a m pral pataje sa ansanm avèk nou, se yon bagay ki trè fasil, donk ann ale. Alò pou nou fè l, nou ap prale sou miksè a, rakousi a se F3. Answit nou prale adwat la sou track master a, n ap klike sou W a. Otomatikman nou klike sou W a, n ap wè track master a tou parèt la nan espas de travay la. An nou gade tou dabò kijan mizik lan te fini. Alò se konsa mizik lan te fini avan. Nou menm nou pral fè l fini yon lòt jan, nou pral bese volim lan jiskaske l redwi nèt. Donk an nou di n ap kòmanse redwi volim nan apati de 74 èm mezi la pa egzanp. Kisa n ap fè nan liy sa nou wè k tou gri la, n ap vini n ap klike nan kote nou vle mizik lan kòmanse redwi a. Otomatikman nou klike nou wè l vin tou ble. E kisa n ap fè ankò? N ap vini kote nou vle mizik lan fin redwi nèt la, n ap klike ankò, l ap fè yon dezyèm pwen. E dènye sa pou n fè, se pran pwen sa, ramne l jiskanba vè liy sa. E mentenan, yon fwa ke nou fin fè sa, n ap vini nou klike sou W a ankò pou n dezaktive l. An nou gade kounye a kijan mizik la ap fini. Vwala, nou wè li byen senp pou nou fè yon fade out sou Cubase. Alò, yon lòt fwa, m ap raple nou pou nou abòne ak chèn YouTube la e aktive notifikasyon an. Klike sou ti klòch la, yon fason pou chak fwa gon nouvèl videyo ki sòti pou w ka okouran. Kite yon like pou nou si w te renmen videyo a, epi pataje videyo sa ak tout zanmi w, sitou moun k ap itilize Cubase yo. N ap di w babay e a la pwochèn.